Ale la! Kòd ki mare m nan, kòd ki mare m nan, kòd ki mare m nan la kase. Oh, kòd ki mare m nan, kòd ki mare m nan, kòd ki mare m nan la kase. Ankò! Kòd ki mare m nan, ale! M pa tande non. Oh, alelouya, kòd ki mare m nan, kòd ki mare m nan la kase. Tande sa, nenpòt ti van ka toumante kannòt mwen. Jezi la, mwen pa pè anyen. Nenpòt ti van ka toumante kannòt mwen. Jezi la, mwen pa pè anyen. M ap monte anwo, m ap monte anwo, m ap monte anwo, m ap monte pou letènite. M ap monte anwo, m ap monte anwo, m ap monte. Alelouya, ale, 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 alelouya, ale, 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 alelouya, ale, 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 alelouya. Ala bèl bagay, ala bèl bagay, se sèvi Bondye. Ale la, ala bèl bagay, ala bèl bagay, se sèvi Bondye. Mizisyen, ala bèl bagay, ala bèl bagay. An nou kriye, viv Jezi. An nou di, gen Bondye. Se chante Bondye. Li pa tach mwen yo, li ban mwen. Oh, oh, kiyès ki tankou ou, pa genyen tankou ou. Oh, li pa tach. Oh, kiyès ki tankou ou, oh, oh. Lapè avè w, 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 lapè avè w. Fò di bon, fò di bon. Hey, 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 hey. Woy, si w pa ka louwe, pa anpeche. Woy, si w pa ka louwe. Louwe. Mwen mèsi, ou mèt chita. Ou mèt chita. Ou mèt chita. Alelouya. Mèsi, Senyè. Mèsi, Jezi. Fèmen zye w pandan w ap louwe. Menm lè montay ap kraze. Ey, chenn ap kase. Woy, tankou mezi miray Jeriko. Waw, imigrasyon ap ouvè pòt ba w pase. Woy, menm si lego bay yon lòt 4 mwa oubyen 47 mwa, Bondye ap chanje bagay yo. Ki te di Moyiz, Jozye, kote w pile, ba w tè a pou li. Si yo pa renmen antre nan travay yo, li se nwa nou ye, si pa t gen lwa, nou pa t ap ka travay nan peyi, men gen lwa, yo imilye nou, nou menm nwa, yo imilye Ayiti nan peyi nou. Gang pran peyi a, nou pa ka ale. N ap pran nouvèl. Manman mouri ou pa ka ale, ou pè peyi a. Se voye w ap voye. Ou pa desann lakay ou. Gran ravin kontin kon ti ravin. Amen. 9 prezidan, kou te konn tande bagay sa. Bagay sa y ap regle. Ou pa gen a ki rile, a ki kriye, a ki rele. Pa gen rankont, pa gen pèsòn. Oh, Sendomeng ap voye yo ale. Y ap touye yo, y ap lage yo atè, y ap kouri. Fon kri pou yo non, fon kri pou yo non. Nan kè w, fon kri pou yo non. Y ap pran timoun ak manman. Djwon k ap bwote yo, nou pa gen pèsòn. E mèt tè a, e nan men Bondye l ye. Sòm 24 di sa, latè ak tout sa ki ladan se pou Bondye ye. An kri alelouya! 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 Glwa a Dye. Mesye, n ap danse, m renmen prensip sa. Se pou m gade lè a. Gen moun ki pral travay 10 è, gen moun ki pral travay minwi, men si w wè w vin la, gen ki la kanmenm, nou vle wè w alè. Glwa a Dye. Nou kwè se premye anivèsè nou fè nan sware. E aprè, se nan maten nou konn fè yo. Men gen lè w vin nan yon kote ou wè prensip peyi a. Gen kèk moun ou bezwen, dimanch maten ou p ap jwenn yo. E nou oblije nan twazyèm ane nou genyen isit la, nou bezwen, nou oblije fè l nan sware a. Menm lè nou wè gen ban ki vid, men Leseyè konnen poukisa nou te tann tout ban yo, met tout ban yo. Men Bondye, mesye, mwen zye pa m wè m ka pa wè moun sou yo, men Letènèl konnen gen moun sou yo, glwa a Dye. Konsa depi jedi nou te kòmanse travay sa a, e avèk yon lafwa o. Ebyen m konnen m pa tap gen moun nan jedi nan jou yo menm. Premye jou a nou te aprè nou aprè midi yo la avèk nou ankò yo pa bouke. Aprè twazyèm nou te gen pastè Zami ki te la avèk nou vandredi swa glwa a Dye samdi oswa wè yè swa te gen anpil moun la tou glwa pou Bondye. M manke moun la ki kèk rezon map mande ane kap vini m pap fèl konsa paske nou gen nou kòlèg nou pastè pwofèt Pascal ke la nou te fè 4 an ki ap fete aswè a tou m te dwe la avèk li ane kap vini li tou prem la glwa a Dye m pap dakòl konsa glwa a Dye amen ou dakò glwa a Dye ou dakò ou dakò glwa a Dye ou dakò amen glwa a Dye se konsa e se konsa nou gen Kòlèg nou yo, pastè nou yo ki la avèk nou, m ta renmen chak di yon de pawòl, yon salye legliz la. M t ap di sa yèswa, anpil moun di poukisa gen anpil pastè, poukisa ou pa fè yon sèl, men m te di yèswa, m te di yèswa, nou tout ap sove nanm pou lese. Gen ti katye ou fèt Ayiti, ou wè drapo, drapo, drapo sa yo ye, bòkò, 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 bòkò k ap rele, k ap rele, m pa konnen, glwa a Dye, amen, glwa a Dye, men. Li bon, glwa a Dye, chak moun ka chwazi kote w ap adore, e menm glwa a Dye w ap tande la pawòl de Dye. Ki bon, ki bon. Avan tout bagay, mwen jalou pou levanjil la kwè anpil. M te rive yon lè nan maten, glwa a Dye, mizisyen m yo pa t la, epi m wè yon mizisyen m te gen ansyen, li rive la an premye, li di pastè, men 4 mizik, glwa a Dye, amen. Tout glwa pou bon. Tout moun ki pa kontan katriyèm anivèsè legliz Bon Samariten. Twazyèm. Kriye twazyèm. Kriye amèn. Tout moun ki pa kontan yo. Amèn. Tout moun ki kontan yo kriye benis wa Letènèl. Kriye benis wa Letènèl. Nan tèm nan gen yon vèsè ki di kan le malere kri il antann. Glwa a Dye alelouya. Mwen menm avèk ou pandan Jezi a la kwa li kriye mon Dieu mon Dieu poukwa m'as-tu abandonné si Bondye te tande kri sa paske lèl te kriye sou kwa se lòm nan ki tap kriye mwen menm avèk ou lè nou kriye jodi a Bondye pa tap tande nou di Bondye mèsi dèske mwen priye w. Sa le pastè Chikoy pastè pa nou Bondye beni w pastè pa nou E nou salye pastè nou ki la avèk nou e se pou la premyè fwa e donk li akonpanye nou, nou salye chak moun ki la e frè Samuel nou ou va kanpe e frè Erol kanpe pou legliz kapab wè nou. Amen e nou di Bondye mèsi pou gran jou sa. E n ap di legliz Bon Samariten, ke Bondye beni w, kenbe fèm. Nou konnen bagay la pa fasil, men Bondye k avè w la, se yon Bondye ki gran. Ke Bondye beni w. Bòn fèt anivèsè. Gloire à Dieu. Nou prale swit e swit. Gloire à Dieu. Amen. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. An nou tande lòt pastè Pascal mennen ban nou non. Enben, li p ap di anpil, l ap di nan yon segonn. Bondye beni nou. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Yon lòt dimanch, gloire à Dieu. Amen. Gloire à Dieu. Frè ak sè nou an Jezikri, lapè Bondye avè nou. Mwen kontan pou nou ansanm aswè a. Mwen se Rubenson Cherisma e mwen kapab di mwen se yon anbasadè de levanjil. E rezon ki fè mwen di sa, se paske anplis de pastè, mwen te deja anbasadè, m t ap pote levanjil la toupatou. E sa k fè m di sa, se paske mwen sòti nan Mirbalè, Ayiti, resamman la, mwen te Mirbalè, tout lè bagay yo fèt la, mwen te Mirbalè. E mwen gen 11 an de ministè, mwen gen 7 an ministè nan Mirbalè. Apre 7 an, nou ta pral fete 8 an nan jiyè, 2 jiyè, epi bandi pase, nou konn sa yo fè deja. E donk, yo pran legliz, yo pran kay nou, yo pran sa k te anndan kay nou. Amen. Yo pran tout sa yo kapab pran. Amen. Glwa swa randi a Dye. Yo pran sa k nan men nou, men yo pa pran sa k anndan nou. Ou konprann mwen? Donk sa fè kote nou pase, nou pase avèk sa k anndan nou an. N ap eskize nou paske nou te fè kèk ti deplasman. E depi a 9 è, e n ap, sa fè twazyèm legliz ke nou vizite pandan jounen an. Twazyèm legliz, mwen te gen yon timoun 2 zan avèk mwen. M te oblije lèse li ale paske, yeah, mwen misyonè, men li poko twò misyonè. Donk sa prèske nou te sètoblije, amen, lèse yo ale. Se pa paske m ap apante, men se paske je suis dans la joie quand on me dit allons à la maison de l'Éternel. Se yon plezi pou mwen fete avèk nou. Ke Bondye kontinye beni nou. Amen. Glwa a Dye, Seyè. N ap janbe, n ap janbe, n ap pran pastè Théo, glwa a Dye. N ap janbe, n ap janbe. Aprè nou pral ba w rès glwa. N tande glwa a Dye, vwazen nou la. Anvan n di yon bagay, gon bagay ki di, m pral di w la. Nou te rive yon moman, e nou nan moman sa a toujou wi. Nou te vle chanje lokal. M pa vle bay manti, pou te pran lokal pa l la ki pi mwen pri. On lè yo di m, pastè, bagay yo pa bon tou non pastè. Bagay yo pa bon toupatou. M pa konn kouman n ap fè prezante rès nou kòlèg nou yo, glwa a Dye. Nou gen yon pakèt, nou gen yon dife la. Se de frè yo ye, yo preche pou nou nan semèn nan tou. Menm lè yo te la yè swa, tout la, men koulye a gen plis moun, si m pa ba prezante yo. Vin non. Pastè Ezekiel, glwa a Dye, yo de frè. Ah, pastè Gombal, li pi gran? Enben, vin non, pastè. Li te fè ti moun talè, glwa a Dye, se yo ki apre nou, yo ki adore a 3 zè. Epi, sa k te pi bon an, tande, yo pa t janm di moun ki bò yo te ye. Si w kontan kriye alelouya. Si w kontan kriye se gras a ou Senyè. An nou kriye ayayay gen Bondye. An nou kriye ayayay gen Bondye. Gade moun ki bò kote w la di l m kontan wè w nan Jezi. Gade yon lòt di l m kontan wè w nan Jezi. Di l m kontan wè w nan Jezi. Di l m kontan wè w nan Jezi. An nou kriye glwa. Bon nou pa pale anpil. Non pa mwen se Ilisigo. Donk nou gen anpil istwa e nou gen anpil temwanyaj. Donk a la sèl diferans mwen kontan de se ke nou ansanm aswè a. Donk ti frè mwen se pastè e nan fanmi an gen 3 pastè. Men nan fanmi an te se yon 12, se yon douzèn. Men nan douzèn nan yonn te mouri sou 6 mwa. Donk rete nou 11, men nan nou 11 la e nou 3 se pastè a la glwa de Dye. Donk nou gen plizyè egliz an Ayiti, nou gen legliz tou an Repiblik Dominikèn. E gras a Dye, Bondye mete nou isit pou nou travay ansanm. Ou pa kontan? Mesye le pastè, m kontan wè nou. Donk, an nou met tèt ansanm pou ke nou preche levanjil. Car l'évangile, c'est la bonne nouvelle. Pa vre? C'est la puissance de Dieu pour le salut de quiconque. An gwo, mwen kontan, mwen kontan wè w, ke Bondye beni w. Ey, wo, wo, nou gen moun la ki te wè Jezi an premye. Le gloire à Dieu. M ta renmen wè, gen lontan m pa wè yo, se manman legliz la. Gloire à Dieu. M ap mande pase pa devan. Gloire à Dieu. M pa konn si se nan mwen sa ye, m renmen fè sa. Men ane k ap vini an, mwen deklare ap gen plis gwoup. Nou gen atis la, talè yo pral chante. M fè 30 fwa m voye w ale. Se sa m pwomèt ou, gloire à Dieu. Ban m ti pasyans pou m fè sa. M gen anpil zanmi m la. M gen anpil moun, e pa zanmi non, moun legliz la, la m pa wè lontan, ki la. E m rele yo moun legliz la toujou. Adoratè legliz la. Frè Bazil avanse. Adoratè, predikatè legliz la. Fanmi frè Bazil. Aklame le Seyè, aklame le Seyè. Aklame le Seyè. Mesye, mesye, je m lòt bò, m ap gade. Mesye, je m lòt bò. A se ansyen moun legliz la. Hey, mwen, amen. M pa bliye, amen.